Ou pa konn kisa nèg la pral fè, ou pa konn kisa k sou kont li, ou pa konn kisa l pral dirije. Chak semèn ou tande l nan jèn. Pa gen pwoblèm pou w jene. Men chache aktivite non. Tan sa, envesti non, ou pral bezwen fanm lòt semèn. Al lekòl, aprann metye. Talè w pral vin mande lidèchip la pou fanm. A kisa yo pral ba ou l? A kisa w pral pran swen l? A kisa w pral okipe l? Hey, l al di l grangou, pral di cheri ann al jene, ann al priye, j'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi. Kòmanse chante j'ai soif de ta présence nan kay la, sè levanjil la ap boude, l ap lonje bouch li sou ou, e lè sa w pa ka di anyen paske w iresponsab. Lapè avè w. Anpil nan nou gon movèz konsepsyon de spirityalite, de legliz, se sa k fè n pa ka pwospere. Nou pa rann nou kont ke Jezi fè 30 ane nan vi l, premières années de sa vie, lè l kòmanse konsyan, l aprann metye. Li se charpentier. Jezi pase 3 zan sèlman nan legliz, men l fè enpak. Men tout ane l potko dirije legliz yo, l t ap travay. Yo te konnen l kòm charpentier. E sa k fè wè spirityalite pa anpeche w travay, spirityalite pa anpeche w gen metye, spirityalite pa anpeche w etidye, spirityalite pa anpeche. E sa k bèl la, pandan Jezi ap fè chapant pou moun yo, l ap tamakotaba, l ap priye, l ap tann tan l. Ban m di w, ou wè pou w fè yon enpak espirityèl, ou pa bezwen anpil tan vre non. Konbyen tan Jezi te pran? Jezi pase plis tan ap travay annatandan l vin dekouvri vrè travay oubyen gran travay li gen pou l fè pou destine l la, ki se la charpente de legliz. Lè l fin fè chapant pou tout moun, li fin fè chapant pou moun sou latè. Apre sa, Jezi kanpe, l di, Je batokotoboch, je bâtirai mon. Sa se yon chapantye k ap pale, monchè. Ou pa wè menm langaj li gen rapò avèk pwofesyon l, menm langaj li gen rapò avèk sa l aprann, langaj li gen rapò avèk domèn li. Jezi te gen yon domèn. An kounye a la, pi gran metye w se priye. Kisa w fè monfrè? Priye, m an plen tan. Bondye rele m an plen tan, priye. Menm Jezi pa fè bagay la ankò, monchè. Ou sipè espirityèl. Kote w pral pwospere sa a? Oh legliz pastè an plen tan. Ou yon legliz pastè an plen tan, ou gon pakèt fidèl an plen tan, ou pa wè moun vann, legliz sa vann a povrete, legliz sa vann ak lamizè. Ay, fidèl an plen tan, pastè an plen tan. Bon, si w pa veye, fidèl pi an plen tan pase w. Fidèl yo pi an plen tan pase w. Bon, kon se ri nèg la, mesye. Yo jene pase nou, yo p ap chèche anyen pou yo fè, non. E depi w pa pran swen moun lakay ou, pi mal kon enfidèl.